Medam, mesye, jan ke w ap gade la, se konsa sa ye nan peyi Chili. Depi 18 oktòb la, gwo manifestasyon k ap fèt, manifestasyon sa yo ki genyen e kòm revandikasyon se sitiyasyon ekonomik peyi a. Aprè ke prezidan an te fin gen anons li pral fèt sou sa ki gen a wè a tikè tren yo oubyen ta di e pase pou tren yo, yo ta pral mete yon pousantaj sou li. Ebyen, pèp lan te deside leve, se te pou ranvèse vaz la, yo te deside leve e manifeste chak jou nan lari a, jiskaske yè yo rive gon manifestasyon ki fèt a nul autre pareil, plis pase 1 milyon chilyen e lòt nasyon te pran lari a nan Santiago, nan è metwopolitèn nan, pou yo te manifeste kont inegalite sosyal e pou yo jwenn aksè a, tout pèp la kapab jwenn aksè a ledikasyon, aksè a linivèsite, pou ke se pa moun ki gen mwens kòb yo k ap peye plis taks, men se moun ki gen plis kòb yo ki pou peye plis taks. Sa vle di se yon gwo koze e sa vin rann ke prezidan li menm li pale. Prezidan an pale maten an, samdi maten sa a, prezidan an pale. Nou pral di w kisa prezidan an di nan fen videyo sa a. Ou konnen nou la nou menm pou nou chèche bon jan enfòmasyon pou nou pote pou ou, pou nou pèmèt ke ou konnen tout sa ki ap pase nan kriz sa a ki ap travèse peyi Chili aktyèlman. Nou konnen nou gen anpil konpatriyòt ki ap viv nan peyi Chili e ke l ap afekte yo anpil, anpil. Ebyen, nou envite w kontinye swiv videyo sa a ansanm avèk nou e nou pral pote plis enfòmasyon pou ou. N ap pote tout detay konsènan deklarasyon prezidan an. Èske ap gen kouvrefe ankò? Èske ap genyen, èske gouvènman an ap tonbe? Èske prezidan an prale? Nou pral ba ou tout detay sa yo. Rete branche, rete swiv e n ap envite w pataje videyo a e abòne chanèl YouTube sa ki se Pwototip EI. E konsa ou va kontinye jwenn tout enfòmasyon nesesè yo, tout enfòmasyon e lemond n ap pote yo pou ou sou ti chèz ba w. Se Pwototip EI. Ebyen, jan ke nou te di w la, prezidan an li menm li mande a tout minis yo pou yo remèt demisyon yo, pou ke yon nouvo gouvènman kapab fòme, pou ke pouvwa a an plas lan kapab reponn avèk demann popilasyon an. Ebyen, se konsa sa ye nan peyi Chili. N ap envite w swiv avèk anpil atansyon kòman sa te ye, kòman yo t ap mete dife, kòman yo t ap boule bis, kòman estasyon tren t ap boule, kòman moun yo yo menm yo t ap piye e enstitisyon, n ta kapab di biznis yo, kòman yo t ap piye sipèmache, tou sa. Ebyen, jodi an, samdi an, prezidan an li menm, li reponn e li di ke p ap genyen kouvrefe e nan zòn metwopolitèn nan ankò pandan peryòd sa a, pandan soti jodi a rive demen p ap genyen kouvrefe. Ebyen, se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou, nou kwè ke ou satisfè e ti tan ke ou te pran pou ou te kapab tande ti tan sa a nou te pran, nou espere ke e yon pwochèn okazyon n ap genyen pou nou pote de bòn enfòmasyon pou ou, ke w kapab toujou enfòme de sitiyasyon de kriz sa a. E nou espere ke nan nouvo gouvènman sa a ki va genyen pou monte a, ke l va reponn avèk e revandikasyon e popilè lan, e konsa, nou menm nou va enfòme w de tout sa ki fèt. Nou pa konnen èske minis yo, yo pral demisyone, nou pa konnen èske selon jan sitiyasyon an ap evolye, pral toujou genyen sa ki rele kouvrefe. Nou pa konnen èske leta dijans lan l ap retounen oubyen l ap leve definitivman. Men tou senpleman nou enfòme w ke prezidan an li menm li pale, li mande minis yo pou ke yo kapab demisyone pou ke yon nouvo gouvènman e pouvwa a kapab reponn a nouvèl demann yo. Se sa ke chèf leta peyi Chili an ki se Sebastián Piñera, se sa mesye sa li menm li di maten an, e kote ke te gen anpil kamera gran televizyon nan peyi Chili ki te fè deplasman gran jounal nan peyi Ajantin e anpil lòt kote te fè deplasman pou yo te al kouvri konferans de près sa a, kote ke prezidan an li menm li di pou ke tout minis yo, yo. remèt demisyon yo pou ke yon nouvo gouvènman kapab fòme pou reponn a nouvèl egzijans popilasyon an fè yo pou kapab e reponn avèk tout sitiyasyon inegalite sosyal ke yo t ap denonse, sitiyasyon sosyo-ekonomik ke y ap denonse, edikasyon, sitiyasyon e pansyon, tou sa, e taks y ap mete, salè minimòm, tou sa. Nou espere ke ou menm ki t ap swiv enfòmasyon sa yo, ou satisfè de sa ke ou tande an. E si gen yon kesyon, yon kòmantè, ou kapab toujou fè li. E konsa nou menm nou va kontinye chèche enfòmasyon pote pou ou. Nou ap envite w kontinye rete sou chanèl sa, branche li, pataje enfòmasyon an. Nou se Pwototip EI. Nou la pou nou sèvi w, pou nou.